va couper le gâteau. On va couper le gâteau. Sa fè total 7 goud vire pou mwen. Mwen retounen ankò pou kase fwi la. Salut tout bèl moun mwen yo, kijan nou ye? Non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou videyo jodi an cheri m yo, se yon ti vlog li ye, nou konnen mwen te di nou deja fèt bebe rive, jodi an la se lundi 9, lundi 9, m pral mennen n fè photoshoot, men fèt la se le 10 li ye, fèt la ap madi ki ap 10 out, se jou sa bebe fèt. Jodi a se yon gran jou pou mwen, m vrèman kontan. N ap gade a la, nou ka wè bebe dèyè a, bebe in the building, bebe in the building, bebe dèyè a. Lè m desann, m ap montre nou outfit mwen, kòman m look. Rete branche pou nou ka wè kòman ti vlog la ap ye. E ou menm, si w nouvo sou channel la, ou pa bezwen regrèt pou abòne, ou mèt abòne, w ap jwenn anpil bèl videyo, anpil bèl vlog, prank, challenge, tout bagay nèt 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 ki ka fè kè w kontan. Lè m rive kote m prale a, m ap pran nou. Hey, you gotta back up there. You gotta back up there. Ready? No, you gotta stay seated. Ready? Aliyah, come down. Come down. Aliyah, sit down. Aliyah. Aliyah. La timoun nou ka wè, e pa rad sa m te mete non, men m chanje li. Mwen mete yon lòt rad, men kòman l look. Ay, jan rad la look lan. Mwen panse m te ka filme pou nou, lè m t ap fè photoshoot yo pou bebe, yo pa t dakò. Yo pa t dakò, m pa konnen kòman m ap fè pou montre nou foto m te fè pou bebe a. Kounya la, demen si Dye ve, lè fèt bebe a egzakteman, nou gen pou n ale manje avè l, paske m p ap fè fèt pou li, mwen gentan depanse anpil pou li, m p ap fè fèt ane sa pou li, ane pase lè l te gen 1 an m te fè fèt pou li. M panse lè m ale nan dine a ansanm avèk li, m ap mennen nou ansanm avèk mwen. Kounya la m nan BJ's lan, m vin achte gato pou bebe, pou fèt bebe a, avèk kèk lòt bagay ankò. Se jou fèt bebe a dirèkteman cheri m yo. Kounya la mwen nan wout, m pral chèche gato bebe a ansanm avèk mwen pral mennen bebe nan dine paske mwen pa t ap fè fèt pou li. Mennen nan dine kounya n ap ka wè mwen gen diferan rad sou mwen. Yè lè photoshoot yo m t al fè foto pou bebe m te mete yon rad ki te gen yon ti bagay nan kou, yon bèl ti rad, yon diferan chèn. Kounya la mwen jis mete yon ti rad byen senp sou mwen. Epi tou m toujou avèk menm cheve a nan tèt mwen, men yè l te, m panse yè l te pi bèl toujou paske m te pran san mwen pou m te penyen l. Bagay sa yo rete branche ansanm avèk mwen, m ap mennen nou nan dine a ansanm avèk mwen, nou pral enjoy ansanm avèk bebe pou fèt li. Epi tou, Pa bliye nan seksyon kòmantè a pou nou swete bebe bòn fèt. Menm ke jou a ap deja pase, men di l bòn fèt kanmenm. Jan n ap gade a la cheri m yo, sa se gato a, m te bay fè yon gato princess pou li. M sot pran li, w ap wè li make non li ladan l. M panse talè n ap wè gato a pi byen. M fèk sot pick up gato a, kounya la nou pral nan dine a ansanm avèk li epi tou lè m rive lakay mwen ansanm avèk bebe, m ap mete li chita, epi tou m ap mete gato a devan li pou m ka chante happy birthday pou li. N ap gade a la cheri m yo, nou ka wè mwen rive, m prale pake machin nan pou m ka ale nan dine a. Mwen prale nan kote m prale a cheri m yo, m pral nan Olive Garden nan. Se la m pral nan dine a ansanm avèk bebe. Lè m fin pake machin nan, m ap pran nou pandan m anndan an, epi tou m poko montre nou outfit mwen non, ki rad mwen mete. Lè m desann machin nan, m ap montre nou ki rad mwen mete. Epi m ap montre nou rad bebe tou. Jan n ap gade a la cheri m yo, sa se outfit mwen. Sa e rad mwen mete a. Sa se outfit mwen mete pou m ale nan dine a. E pa tèlman yon gran choz. Se pou fèt bebe a, m pa t vle fèt la pase konsa paske m p ap fete pou li. Mwen te jis vle fè yon bagay pou li. M pral montre nou sa bebe mete li menm. Sa se outfit bebe pou dine a. Tèlman l dezòd, timoun. Men sa e ti rad li mete, li pa vle m penyen cheve li. M fè de très sa yo nan tèt li, men li. La wè m te fè yon bagay kanmenm pou birthday li. Sa e ti rad m mete a, byen sexy. Ann antre, m ap pran nou lè m anndan. Devan Olive Garden nan la, pral manje yon bon ti manje la anndan sa la. M pa ka tann pou l devan m. Sa n ap gade a la, nou ka wè, m oblije bay bebe telefòn nan pou l ka jwe ladan l, pou l ka rete chita, paske sa dezòd anpil. Bless you. Premye repa, mwen gen salad. M pral manje salad pou premye repa. Apre sa, pou m chache kisa m vle pou dine a. Men yo ba w sa kòm pou w kòmanse pase bouch ou, pou w kòmanse manje, pou w pa rete lik chita, nou konprann? Ala, sa se drink mwen order yo. M order drink sa. M gen salad, m gen bread pou m kòmanse manje. Sa vle di, poko bon manje a sa non. Sa se bagay pou pase nan bouch ou pandan w vini, pandan y ap prepare bon manje a. Ou konprann? Jodi a la timoun, m ap tèlman manje. E pou m fin manje, depi m fin manje pou dòmi tou pran m. Manje m order a. Sa se pa m nan. Manje pa m nan. Sa se fry pa m nan. Sa se manje bebe an. Sa se manje papa bebe. Mwen renmen pa m nan. E manje pa m nan sa. Ay, chyen. Sa e birthday girl la. Manje fry. Birthday girl. Birthday to you. Happy birthday to you, Aliyah. Happy birthday to Lily. Happy birthday to you. On va couper le gâteau. On va couper le gâteau. Lily, Aliyah. Maman. Tan l dezòd. Koupe. Aliyah. Nan okazyon fèt ou, pitit fi m, m swete tout sa k bon yo pou ou. M swete pou Bondye fè w kite dezòd, epi tou pou l fè w fè bon timoun lè w al nan preschool la. Liya! Manman! Amen. Wi. Wi. That's yours. Nou wè, men kisa Aliyah regle ansanm avèk gato fèt la. Montre nou. Aliyah! Aliyah!